me. Mango a mi, mango a mi, mango a mi. Mango a mi, mango a mi, mango a mi. Ti pa ti pa, n ap avanse, ti pa ti pa, n ava rive. Sa se pawòl selèv Jovenel Moïse, pitit gason Jovenel Moïse. Nou di gwo bonjou, bonswa avèk tout zanmi Leve Kanpe pou n sove Ayiti an. Jodi a se madi 23 septanm 2025. Se yon plezi pou nou sèvi w avèk menm enèji revolisyon an. N ap sone zòrèy ou. Nou remèsye tout zanmi k ap swiv nou, espesyalman ou menm ki ede nou pataje videyo yo. E nou di byenveni avèk tout moun ki pral jwenn nou pou la premyè fwa. Nou di w sèl fason ou ka sipòte nou isi an, se abòne ansanm avèk nou, ban nou yon like, ede nou pataje videyo yo. Ede nou pataje videyo nan tout gwoup WhatsApp, nan tout gwoup Facebook, epi peze ti kloch notifikasyon an pou chak fwa ke gen enfòmasyon, n ap pote yo pou ou lakay ou, ou p ap bezwen deplase, ni ou p ap peye ni yon santav. Nou gen enfòmasyon ke nou pral pataje ansanm avèk ou apremidi a, rete la, pa deplase, se yon enfòmasyon ki pral fè kè ou kontan. Nou gen enfòmasyon ki tonbe daprè enfòmasyon ki ap sikile sou tout rezo yo, enfòmasyon ke nou fè konfyans. Yo arete Dimitri Vorbe kay Tonton Sam, daprè enfòmasyon ki rive tonbe, gen alèt ki te gen sou li. Se FBI mete ansanm avèk ICE ki arive arete Dimitri Vorbe aprè ke yo te gen alèt sou li semèn pase a, ke yo te ale lakay Dimitri Vorbe, yo pa t arive arete l. Kote nou konnen nèg ann Ayiti se nèg ki renmen kouri pou lajistis. Anben Dimitri Vorbe, kote n ap pale ansanm avèk ou la, Dimitri Vorbe jwenn arestasyon n pa ICE e plis FBI aprè l pral fin reponn kesyon, aprè l fin reponn kesyon lajistis pou imigrasyon, l gen pou l reponn kesyon sou asasina prezidan Jovenel Moïse. Nou konnen Dimitri Vorbe se yon nèg ki trè pezib nan sektè prive ann Ayiti, kote lajenès, kote nou gen nan kizin nou k ap bouyi yon revolisyon total ki pou fèt ann Ayiti. Anben, se yon bon enfòmasyon ke nou pote pou lajenès, se yon bon enfòmasyon ke nou pote pou peyi an. M konnen ou menm ki patizan Jovenel k ap mande jistis pou prezidan an, ou menm k ap mande jistis lontan, sa fè 4 an ke nèg sa yo gen nou an kaptivite, se sektè prive a plis politisyen sanzave sa yo ki mete 9 nèg ki pou dirije peyi an. Anben, se yon bon nouvèl ki tonbe, e gen plizyè bon nouvèl ki tonbe semèn sa, semèn sa, sa se yon semèn bon nouvèl wi. Kote 3 nèg nan sektè prive yo te arive jwenn depòtasyon yo, e plis 3 vakabon sansal sa yo ki arive jwenn sanksyon yo, e nou wè nèg sa kòm sanwont. Nèg yo rele Anel Belizaire a, jodi a l fè yon gwo rale wi aprè l fin jwenn sanksyon nan Etazini, nan administrasyon Trump la, nou wè k ap fè yon bon travay, se yon bon travay wi. 3 nèg nan sektè prive yo jwenn depòtasyon yo, e nou konnen semèn sa prèske gen yon mwa epik depi se afè Boulos ki ap fè aktyalite, anben jounen jodi a se ka pa Dimitri Vorbe, e ti pa ti pa n ap avanse, ti pa ti pa n ap rive, sa son bon, sa yon bon pawòl wi, sa son bon pawòl selèv wi, pitit prezidan an te soti, ti pa ti pa n ap avanse, ti pa ti pa n ap rive. E sa son bon nouvèl, sa son bon nouvèl, sa son bon nouvèl ki tonbe nan la, nan kizin kote n ap bouyi yon revolisyon, lajenès gen pou l pran desten an men, dèske nou konnen sitiyasyon an Ayiti li konplike, e tout moun ap kouri, e plis nan peyi etranje yo nou pa tèlman gen valè, sitou nan peyi vwazen, se chak jou y ap maltrete nou. E sa son bon nouvèl ki tonbe kote Dimitri Vorbe te kouri kite an Ayiti, apre l te fin gen manda dapne dèyè l. Li te kouri, li te antre nan peyi vwazen, li te al kache nan peyi kay Tonton Sam. Anben, anba syèl ble a, pa gen kote pou vakabon kache, pa gen kote pou kriminèl kache. Kenpòt kote ou kache, lajistis ap rive sou ou. Malgre nou konnen nan peyi pa nou, nou pa gen jistis, nèg sa yo, se yo menm ki mete prezidan, se yo menm ki mete depite, se yo menm ki mete senatè. E m konnen kote m ap pale ansanm avèk ou la a, nèg yo rele Don Kato a, se dlo k ap koule nan zye l dèske yo fin koupe viza li, e li anba sanksyon Etazini, kounye a papa l Dimitri, e Dimitri Vorbe, nèg sa yo ki te di prezidan Jovenel pa gen dwa wè 2022, 2021, yo te fin manje li, nou konnen kòman prezidan l t ap mennen yon gwo konba kont sektè prive a, e li te fè fas avèk sektè prive a, e plis konpayi Sogener a, e li te fè fas ansanm avèk li, nèg yo envesti lajan kareman, yo arive detwi lavi prezidan an pou tout byennèt ke l te vle fè pou peyi a. Malgre nou wè popilasyon ayisyen an l ap dòmi, men kanmenm nou konnen lanati ap rive sou yo, lanati ap rive sou yo an grann pa. E semèn sa a se yon bon nouvèl, se bon nouvèl nèt, se bon nouvèl k ap tonbe pou lajenès kote n ap bouyi gon revolisyon pou fèt. Revolisyon nou ap pwostène ki pou fèt la, nou konnen nou pa gen de moun. nou pral vizite, se sektè prive a ki kenbe Ayiti nan sitiyasyon jan l ye a, plis e sektè politisyen sanzave, sansal sa yo ki gen 80 zan, ki gen 70 zan, ki gen prèske 100 tan, se yo menm ki mèt peyi a, se yo menm ki mèt lajistis, yo fè sa yo vle nan peyi a, sa yo di se li k pase, pa gen jistis, nou konn Ayiti pa gen jistis, anben sa se bon nouvèl ki tonbe, nou di w pataje videyo a, ou menm ki rive jwenn nou pou premyè fwa, e enfòmasyon ke nou pataje bò isit la, se revolisyon an ke k ap bouyi nan kizin lajenès, e nou konnen trè byento lajenès pral pran desten n an men. E pataje videyo, pataje videyo a, pataje videyo a, pou travay la kapab avanse, ban nou abòne. E. Kijan nou ye la? M sot ap gad timeline mwen, m wè phtk woyo nan kò m. Nèg yo enkyè pou sante m. Nèg yo ap pran foto m, y ap friz pou montre m pa an sante. Mesye, mèsi, sa fè m plezi, nou enkyè pou mwen. M sot al sou Facebook la, m t al fè yon jouda. M wè dènye live m fè a fè 150 mil views. M konprann poukisa Sola panike wi. Antouka Sola, m fèk kòmanse pral pale, fè ti videyo, Facebook men mwen, w pa bezwen enkyè pou sante m. M gen doktè isit pou okipe m. Mwen enkyè pou sante m. Ti mesye nou ransè wi mesye. M anfòm tande ti mesye, pa enkyete n pou mwen. Antouka, al reponn kesyon AyiboPost yo, al reponn kesyon Petro Challengers yo, al reponn bon kesyon. E pa Dimitri, e pa sante Dimitri, Dimitri anfòm. Anfòm, anfòm, anfòm! Bizou. Kòman w vann mango w yo mesye? Pratik w ap achte? 3 pou konbyen? 3 pou 20 dola US. Non, non, 3 pou 5. 20 dola US mache. 3 pou 5, 3 pou 5, se konsa. Enben, w a manje yon lòt bagay. Enben, mango w yo ap pouri lanmò. Pa gen pwoblèm, madam. Mèsi bokou. Mango w yo ap pouri. Mango w yo ap pouri lanmò, mesye. Mèsi bokou, babay, babay. O, gad jan mesye ye menm. Mango mi. Mango, mango mi. Kòman w vann mango w yo, mesye? Pratik w ap achte? 3 pou konbyen? 3 pou 20 dola US. Non, non, 3 pou 5. 20 dola US mache. 3 pou 5, 3 pou 5, se konsa. Enben, w a manje yon lòt bagay. Enben, mango w yo ap pouri lanmò. Pa gen pwoblèm, madam. Mèsi bokou. Mango w yo ap pouri. Mango w yo ap pouri lanmò, mesye. Mèsi bokou, babay, babay. O, gad jan mesye ye menm. Kijan nou ye la? M sot ap gad timeline mwen, m wè phtk woyo nan kò m. Nèg yo enkyè pou sante m. Nèg yo ap pran foto m, y ap friz pou montre m pa an sante. Mesye, mèsi, sa fè m plezi, nou enkyè pou mwen. M sot al sou Facebook la, m t al fè yon jouda. M wè dènye live m fè a fè 150 mil views. M konprann poukisa Sola panike wi. Antouka Sola, m fèk kòmanse pral pale, fè ti videyo, Facebook men mwen, w pa bezwen enkyè pou sante m. M gen doktè isit pou okipe m. Mwen enkyè pou sante m. Ti mesye nou ransè wi mesye. M anfòm tande ti mesye, pa enkyete n pou mwen. Antouka, al reponn kesyon AyiboPost yo, al reponn kesyon Petro Challengers yo, al reponn bon kesyon. E pa Dimitri, e pa sante Dimitri, Dimitri anfòm, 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 anfòm! Bizou.